Zanmi ayisyen m yo, bonjou, bonswa. Byenveni nan dezyèm videyo m sou lang kreyòl ayisyen. Tankou m te pwomèt nou, nou pral fè ti bout listwa avan nou kòmanse aprantisaj lang nan. Sa ap ede nou konprann ki kote lang kreyòl la soti e kòman l pran nesans. Menmsi se aprè plizyè videyo n ap ka dekouvri sa. Ti kras listwa peyi Dayiti. Nou an 1492, kote yon 5 desanm, Kristòf Kolon avèk yon bann Espanyòl debake sou zile peyi Dayiti. Peyi a te bèl, peyi a te vyèj. Yo deside rele l Ispanyola. Sou zile sa a, yo te jwenn yon pèp ki t ap viv nan fason pa yo. Yo te gen pwòp kilti yo. Ebyen, Kristòf Kolon ak tout Espanyòl yo rive, yo boulvèse lavi moun sa yo. Yo chanje relijyon yo, yo chanje non yo, yo deside rele yo Endyen. E sa k pi rèd la, lè yo fin ranmase lò ki te sou zye yo, ki te sou tout sab bò lanmè, yo fòse moun sa yo fouye tè a ba yo, san yo pa peye yo, pou yo ba yo lò, pou yo kapab vin rich, pou yo tounen pou y al viv ann Espay an abondans, dans l'abondance. Donk, yo transfòme moun sa yo an esklav. Kòm moun sa yo pa t abitye avèk fè gwo gwo kòve, yo vin mouri pa pil e pa pakèt. Yo mouri akoz fatig. Yo mouri akoz endinyasyon. Yo mouri tou nan lagè y ap fè avèk Espanyòl yo. Lè moun sa yo kòmanse mouri, te rete yon ti kras. Sou konsèy yon pè jezwit ki te nan koloni an ki te rele Las Casas, yo di li te renmen Endyen yo, li te pwoteje Endyen yo, men malgre tou sa pa t anpeche yo mouri. Li konseye Espanyòl yo pou y al achte dè nwa ann Afrik. E se la vin gen yon komès ki vin kòmanse. Se sa yo rele komès triyangilè. Yo rele l komès triyangilè se akoz fòm, se akoz chemen komès la pran pou l soti ann Ewòp, desann vè lè kot Dafrik, ale ranmase nèg ki te nan prizon, al vann yo ann Amerik, retou e lè yo fin vann yo ann Amerik pou yo retounen ann Ewòp. Donk, chemen, trajektwa komès sa a te vin pran yon fòm yon triyang. Se sa k fè yo rele l komès triyangilè. Timoun se te yon vrè trafik moun, sof ke li te legal nan moman sa a. Lè Lafrans aprann jan Espay vin rich paske li dekouvri dè tè, Lafrans vin mande pa l sou zile peyi Dayiti. Sou, nan Ispanyola. Alò, fò m di nou nan moman sa peyi a te bèl, se yon peyi ki te trè konvwate. C'était la perle des Antilles. Ou vin genyen mouvman flibistye yo, ke nou plis konnen sou non pirat jounen jodi a, ki te pran lanmè a pou yo, pou atake Espanyòl yo chak fwa y ap pase nan avèk bato komès yo. Lè yo santi yo fatige avèk bagay sa, Lafrans pral chita avèk Lespay, yo pral siyen yon trete ke yo pral rele Trete de Ryswick. E nan trete sa, Lespay pral deside bay Lafrans yon tyè nan zile a. Lòt de tyè a pral ret pou yo. Men poukisa, alò, 1 tyè sa Lespay ap bay Lafrans lan, se kote n ap viv la, se Repiblik Dayiti, sof ke depatman Sant lan pa t ladan l nan epòk sa. E tout rès la, se la Repiblik Dominikèn ke nou konnen jodi a. Nou deja gon ide poukisa nou genyen lang franse kòm lang ofisyèl nou, e byen aprè nou pral vin gen kreyòl la tou, ki fè nou gen de lang ofisyèl, tandike Repiblik Dominikèn, se espanyòl yo pale. Komès la, malgre Lafrans pran koloni an, komès moun nan ap kontinye, trafik moun nan ap kontinye. Espanyòl yo t al chèche nèg nwè, nèg ki gen rezistans, nèg ki gen fòs, nèg ki ka travay nan solèy pou kontinye travay endyen yo. Fransè yo ap kontinye menm bagay sa. Yo kontinye ap debake nèg sou tèritwa. E se jis aprè, aprè anpil batay, anpil moun ap mouri, yo pral pran lendepandans yo, esklav nèg yo, melanje avèk lòt moun ki t ap viv sou tèritwa a, m ap gentan eksplike nou, yo pral pran lendepandans yo, y ap mete blan franse deyò nan lane 1804.